E sa k fè yo di w aparans twonpe a wi. Li montre l byen saj ansanm avèk mwen. Bondye fè m te sot dèyè l t ap pale. Paske pi devan te ka pi mal. Depi w pa gen lajan, ou pa anyen. Pitit mwen, pa enkyete w pou sa, pa bay tèt ou pwoblèm. Ou wè moun ki renmen w lan, m garanti w li p ap pale fanmi w mal. Li p ap wè de sa fanmi w pa posede. Petèt se pa moun pa w la. Gad yon bèl machin, mezanmi. Ou kwè e ta pitit mwen ki t ap vin la? Hey! Genlè l jwenn yon gwo bòs. Nou t ap delivre, Bondye. Mèsi, Senyè. Mèsi, Senyè. M t ap kontan pou li. Cheri ou ret lwen wi. Ya m te di w sa mwen ret lwen men nou rive kanmenm se sa k pi enpòtan. Ann ale, m vrèman kontan wè manman m. Ann ale. Bonswa manmi. Bonswa kòman w ye? Sa se manman m. Wi m se manman Bèlin. Wi. Se Bèl pitit mwen, se bèl pitit mwen. Bon timoun, bon bagay. Ben, sa yon kado ke m te fè pou ou. Pou mwen? Mèsi, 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 mèsi. Mèsi anpil pitit gason m, mèsi. Ou pa rantre, ou pran yon ti kafe avè nou, yon ti dlo. Sa m ta di tou, pale mwen de sa, pale mwen de sa. Ann ale, ann ale. Atansyon pou pa tonbe wi. Te gon ti lapli tonbe ou konprann. Yon ti lapli tonbe konsa. Kèt mesye, nan kisa m pran la mesye? Chet, may pran yon vye raje menn. Chet, jan m wè demwazèl lan byen bèl la mesye. Nou mèt avanse wi, mete nou alèz non. Oh bon, men map vini. Bon depi se koumen moun yon ti fèy la wap netwaye, m tap byen gentan fè yon ti legim met sou bagay sa. Fèy sa anpil wi, nan chita la. Kot fèy ki te anpil la? La nap manje an? Wi, okontrè fèk nou fèk fè sa la, kay la kraze, tab la kraze, ou mèt nou renmen manje nan nati a tou wi. Manje sa tèlman bon. Hey. Sa gen la? Pa bezwen enkyete w non, li tèlman renmen manje nan chodyè. Chodyè a, chodyè a k manje. Ou kapab manje, mete w alèz. Manje a byen gou wi, byen gou. Papa ou pa dim non kòman ou ye, kòman jaden yo ye? Konbyen nou la? Bèf yo. Nap goumen a lavi isi. Ok. Yo te dim gon dlo k pase. Dlo sa se ravaj li fè wi pitanm. Yo dim pa kite anyen mezanmi. Lal avèk tout ti viv nou te gen nan jaden yo nèt bon m ta byen bouyi yon ti bannann. Nou pat konn sa non cheri. E ou menm? Timoun ki kote w ye? Bon, konn. Nan vil la nou rete. Nan vil la? Hum! Ok. Cheri, pa banm grate non. Bon grat, men chodyè a nan menw la wap mande m grate? Hum. Kòman w ta tann lè pa gen moun? Bon, ou pa bezwen enkyete w de li non. Nèg sa pa janm pap goumen pou grate. Humm manje baton manje. Map manje. Si w pap manje vide l la kote m nan. Cheri manje non. Mezanmi manje a tonbe wi ebyen wap pran nan sa. Pa gen pwoblèm gen lòt. Pa bezwen enkyete w non. Oh! Tout manje sa tonbe? Manje a tonbe wi. Nou fè defisi. Boul. Non menm. Fò m ta lave men. Ou pa kite sou. Kote m ka lave men m nan? Douch la dèyè a ou mèt pase. Ou vle m ede w? Non pa, se pa la. Wi m fè la. Si w vle m ap vin ede w. Non pa gen pwoblèm. E bagay sa m pa dakò avè w la, ou mal elve konsa, yon moun la ou ap fè m wont tout kalite wont sa. Ou pa wè, ou pa wè. Ou toujou konsa wi papa, ou pa dwe fè sa non, w ap fè m wont. Manje chè isi. Si manje a chè, al koupe bannann nan jaden an met bouyi nan dife a. M pa renmen sa non, papa. Renmen sa. Alo? Zanmi pa m. Monchè, ou sonje Bèlin menn, mennaj mwen an? Monchè, li envite m pou m al lakay li la, mesye. Fanmi mizerab menn, m antrave wi menn. Si m te konnen, si m te konnen jan de moun sa yo, m pa antre sou li non menn. Jan m wè ti dam nan byen bèl la menn, li vin la pwoblèm menn. Moun yo pa gen kay, kay yo kraze, y ap manje diri blanch. Monchè, moun sa yo pa moun non li ye menn. Bagay la fè m lapèn menn. M sezi menn. Oh cheri. M panse se mwen w te renmen. M pa panse se sa m genyen ke w t ap chèche. Nan sosyal. Non, pa manyen m. M pa panse w s on moun konsa. Non, m p ap ka ret ansanm avèk ou. Cheri. Non, pa manyen m. Se avèk yon moun m t ap pale. Non, m pa panse sa m genyen t ap enterese w. Se mwen w renmen. Cheri. Non, ou pa ka pale mal de manman m. Se yon zanmi m t ap pale, se pa. Non, si w wè m la jodi an, se gras a manman m. Se jis, se la m grandi. Kite m di w. Se mwen. Tout sa m t ap di w, se pa vre. Si w ka wè m konsa jounen jodi an, se li menm ki fè m rive la. Se, m te jis al rete kay matant mwen, se te pou etid mwen. Non, non, non. Pou fanmi w. Non. Donk m pa ka. Non, m pa. Kòm se ou ki te fè m kado sa, pa gen anyen ankò. Mèsi bokou. M pa. Donk, sa k pase ou kraze sa? Ya, m kraze sa. Poukisa? M pa fè anyen ki merite sa. Ou pa t ap janm ka wè w fè anyen, pa dakò. Mesye o. Sa m toujou mesye. Mwen ekip moun pòv wi. Yo pòv konsa wi. Papa m di m sa. Li di m moun pòv chache lanmou. M ka gwo direktè m ap travay ak machin mwen. Pandan mwen de fi m al pran mesye. Si m te konnen moun sa yo. Mwen gen ak yon lavi. E sa fè yo di w aparans twonpe a wi. Li montre l byen saj ansanm avèk mwen. Bondye fè m te sot dèyè l t ap pale. Paske pi devan te ka pi mal. Depi w pa gen lajan ou pa anyen. Pitit mwen pa enkyete w pou sa, pa bay tèt ou pwoblèm. Ou wè moun ki renmen w lan, m garanti w li p ap pale fanmi w mal. Li p ap wè de sa fanmi w pa posede. Petèt se pa moun pa w la. Kite l ale, yon jou w a jwenn moun ki pou ou tout bon an. Sa k pou w lavalas pa ka pote l ale. E moun k ap renmen w lan, li p ap souzestime w ni souzestime fanmi w. E koulè mesye sa, depi jan l t ap jete manje sa la, m te gentan wè l pa bezwen nou. M te gentan wè sa. Men mwen m fò chanje tou wi, ou konn sa. Mwen k fè sa? Von mwen m plen menm non. Li jete manje a wi. Kalite tout manje sa ou dekrase tout asyèt la. Ou te ba l plis. Men mesye a manje l la tou bon, ramase l atè epi w ap pale la vant ou pa plen toujou. Antouka, modèl moun sa yo, ou pa ka vin avè yo la non. Moun ki pa respekte moun, k ap jete manje, k ap. Antouka e poko moun pa l la sa. Se te moun pa l la, li pa t ap janm souzestime fanmi l ni souzestime l. Humm. Humm. Antouka reziye w pitit. M p ap kite. Antouka pitit mwen ou pa bezwen enkyete w. Moun pa w la gen pou l pou l vin jwenn. Pa kriye. Daw se bèl timoun ou avèk tout potansyèl ou sou ou. Ann ale. M ba l bon ti te.